Men, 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 men bòs, ou twò prese. Pran sa, gason. Kenbe sa ou menm. Men sa pa mal non. On ti piti ou ye, ou gen tout bagay sa nan men w. W ap manje? Yo, ban m di nou, avan yè frè. M al nan yon pwogram. W al fè visye? Non monchè, m al pran plezi. Plezi, plezi. M ale lakay mwen byen ta. M pa vin fè moun yo kouri la non. Manman m fèmen pòt la. Oh, frape, frape. Oh, manman m pa vle ouvè. Frape! Lè m wè sa, yon telefòn te gen nan pòch mwen. M ouvè telefòn nan. M al dòmi anba grali telefòn nan, wi frè. Sa wi k sove m. Sa pa anyen toujou la. Avan yè frè, mwen gen yon ti fanm k ap manje bonbon. M annik pran yon ti kal ladan l. Misye pran kouri dèyè m. Nan kouri, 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 kouri. Lè m vire gade dèyè. Bagay la pral grav wi. Lè m vire gade dèyè. Lè m wè l prèske kenbe m. Se yon plake m fè m tonbe nan pòch mwen. Li pa wè kote m fè non. Kè a mal pou l desann. Ban m bwè ti dlo sik. Ki dlo sik? Misye pral kraze peyi a. Nan dlo sikre sa? Wi. Apre sa nou fin di la pou m ta ban nou nan dlo sikre sa? Paske nou byen pale. Wè ke m ta ban nou nan dlo sikre sa, mesye. M ta pito desikre l. M retire sik la, m met nan solèy. Baba!